pa konn si sa ap deranje w pou kanpe pou m pran yon bèl akolad, paske m vrèman apresye jès la. Pastè, tout sa k rive gen yon rezon. Ou sonje m t ap esplike w yon rèv? Ebyen, se kòmsi Bondye te konnen sa t apral rive. Pastè, mwen bezwen yon moun ede m nan kay la. Si tout fwa m ta gon pwoblèm pandan nwit, pou m te ka jwenn yon moun ki lonje yon gode dlo ban mwen oubyen pase ti dlo nan figi m. Imajine w kounye a m lage pou kont mwen. Nan sans sa, pa gen jwèt ankò pastè. Mwen renmen w pastè. Paske imajine w nan laj mwen ye la, m pa ka rete san m pa gon timoun. Mwen pa di ke sa nou pral fè a, se ap Joana, men m pa ka rete konsa. Tanpri pastè, mwen vle w ede m nan sans sa. An pasan frè Johnny, m te byen bezwen w. Mwen menm tou sè Liliana, m te byen bezwen w e m gen yon pakèt bagay pou m di w. Toujou gen yon pakèt bagay pou di m, men w pa janm chache wè m. Kòman w fè konsa frè Johnny? Yon ti kras neglijans, pa anyen ankò non. Fò w rele dèyè neglijans la wi. Ah wi. Kounye a sè Ketly, ou pa wont pou w gen kouraj, pou w gen kran, pou w ap mande m ede w nan yon sikonstans parèy, ou bezwen yon moun pou fè yon timoun. M pa di w p ap gen pitit, m pa di w pa pral fè yon timoun, men pa espere ke se mwen ki pral papa pitit ou a. Epi tou, ou gen ase kouraj pou w repete yon mo konsa. M panse si m t ap fè yon timoun avè w, m t ap pase pa vwa legal, m t ap marye avè w, Ketly. Men kòman w ta fè konprann pou w gen kran pou w kanpe anfas yon pastè, pou w ap mande l pou l ede w paske w pa ka rete san timoun, ou renmen l. Men si w ap pale konsa, sa montre m ke revelasyon w te vin rakonte m, ou t ap di m ou te fè a, e te yon mansonj. Se pa t yon bagay serye ke l te ye vrèman, Ketly. M panse ke m di w sa deja, Samantha gen 18 lane kounye a. E manman l mouri kite l nan men m depi a 6 mwa. M panse si Dye te wè m bezwen yon fi, se pa kounye a la Dye ta pral trase yon chemen pou l ban m yon fi. Ok? Gen de tantasyon an verite m p ap tonbe ladan. Ban m di w byen, Sè Ketly, fò w gade byen pou w wè Joana ki disparèt la se ou menm ki koz. Se ou menm menm ki koz disparisyon pitit fi w la. Paske ou te konnen byen, ou konn afè Max sa trè byen. M pa t konn bagay konsa. An sè Ketly ou pa t konn afè Max sa? Non. Ou pa t konnen pitit fi w Joana t a Max? Ah. Si w di w pa t konnen pitit fi w Joana t a Max, ebyen Ketly, revelasyon sa reyèlman vre, se yon mansonj li ye. Se yon mansonj. Epi m ap di w sa Ketly, ou wè ti jwèt sa a, kanpe l pou mwen silvouplè. Paske ant mwen menm avè w p ap janm rive gen yon relasyon. Oke? Paske m pa prè pou sa e m pa mande Bondye bagay konsa. Mèsi. E depi kèk tan, m santi yon bagay nan mwen, m pa ka di ke m pa konprann kisa. Paske men m twouve l nesesè jodi a pou mwen di w sa. Ou konnen de jou an jou, m santi yon santiman k ap devlope nan mwen fò. M pa vle sa m pral di w la deranje w, ni ke w doute de moun mwen ye a. E m pa vle sa fè okenn efè sou ou tou. Men jodi a, tankou granmoun yo konn di, jou wè a, se li ki konte. E sa k fè jodi a, m p ap kite w ale pou m pa esplike w kisa ke m santi pou ou an, frè Johnny. Ou konnen mwen gen yon lanmou k ap degaje nan kè mwen pou ou sa. Bon, sensèman, li pa deranje m. Men sof ke mwen pa t atann avèk sa. E, efektivman, sè Liliana m te bezwen an. Men se petèt pa menm konvèsasyon ke sa w di m yo. Pa bliye ou se yon moun mwen apresye anpil. E w se moun tou k ap konprann mwen nan tout bagay. E se rezon ki fè jodi a m chwazi di w sa e pale avè w konsa. Se vre ke m konnen li kapab deranje w, men m ap di w sa kanmenm. Nou oblije mete yon ti distans nan relasyon nou an. Pou yon rezon byen detèmine. Ki se, chak jou m leve, m gen presyon m panse avè w plis ke m panse avèk pwòp tèt mwen. M toujou bezwen pale avè w, toujou bezwen bò kote w. E pafwa, on dirè ke m santi prezans ou konn bò kote m menm, menm lè w pa la. M santi kè mwen, kè mwen ap, ap ajite. Gon bagay k ap, k ap mache nan mwen. Donk, ki toujou fè m bezwen tande w, ki toujou fè m bezwen wè w, eksetera. Donk, mwen oblije distanse m de ou. Sinon, li p ap bon ni pou mwen, ni pou ou. M swete ke ou konprann mwen, Sè Liliana. Pa bliye avan tou ou se zanmi m. Ou se yon sè pou mwen. Donk ou plis ke yon fanmi. M swete ke ou konprann m pa gen lechwa. Paske sinon, gen de bagay ki ka rive antre mwen menm avè w, menm lanati ka fache kont mwen. Ok. M konprann tout sa w di mwen la, Johnny. Men, gon bagay ke w pa konprann. Se pa mwen menm ki chwazi renmen w, ni se pa ou menm tou. E m ap di w sa, si se ta pou mwen menm, m pa t ap janm nan pozisyon ke mwen ye jodi a. Paske m pa t ap vle sa fè enpak sou amitye mwen avè w, m pa ta vle pou amitye a kraze akoz de sa. Men se kè m ki vle w. Ou pa, e pa distans lan ki pral enpeche w panse avè m. Jamè, Johnny. E pa distans lan ki pral enpeche lanmou ke ou santi pou mwen an, li pa degaje ankò. Men fòk ou konnen ou pa ka goumen a kè w. Menm jan w di n ap eseye pran distans nou an, men m ap di w yon sèl bagay. Omwen, nou ka toujou wè, toujou pale. Fòk ou konnen, ou se tout pou mwen. Lè m bezwen de konsèy, ou toujou la pou mwen. E ou menm tou, lè w gen pwoblèm, mwen toujou la pou ou. Sa ka rive lè n ap pale, nou p ap antre nan kèk sijè ki pou deranje nou. Men pa di w ap elwanye w de mwen. M pa retwouve m nan ko sa ditou. Afè w ap elwanye w de mwen an, paske m wè li pa nesesè. Men pa bliye lanmou se abitid. N a kontinye pale toutan, kontinye rankontre toutan, tankou jan nou fè l la a. Donk, gen anpil bagay ki ka rive. Silvouplè, konprann mwen. M vle w konprann mwen. E m vle w konprann tou sa m santi a. Se pa paske m pa renmen w, men se paske mwen vle evite de bagay. Li pa bon. Lè w gen yon pwoblèm, kiyès k ap pale ansanm avèk ou? Lè m bezwen de konsèy, kiyès k ap ban mwen yo? Li pa bon Johnny, fòk nou toujou pwòch, pou nou toujou pale. M ka konprann ou, n ap evite antre nan kèk sijè ki e ki pou deranje nou, nou p ap antre nan sijè sa yo. Men afè w ap di pou m pran distans lan, m pa feel li ditou. Li p ap bon ni pou mwen ni pou ou. Ok, m ka konprann. Imajine w, mete nan tèt ou, mwen se yon zanmi ki toujou la pou ou e ou toujou la pou mwen tou. Konsèy ou yo enpòtan pou mwen e pa m yo enpòtan pou ou tou. Alò m pa wè rezon pou m oblije elwanye m de ou konsa akoz de yon. E m pa kache di sa, si se kè m avèk kè w ki deside bagay lanmou sa, E pa distans lan non k ap ka jere sa. Distans lan p ap ka fè anyen. M pa kache pou sa, wè. W ap toujou chache wè m. Paske se kè m ki deside, se pa ou menm. M konprann ou, m konprann ou. M ap eseye pa rantre nan kèk sijè ansanm avèk ou, de menm tou ke, men pa di, men pa di pou pran distans lan, m pa renmen. Se sa mwen vle evite, chèche wè w toutan. Yon fason pou m pa twò atache avè w. Paske gen bagay m pa vle rive. Sensèman m pa vle rive. Donk, konprann mwen. Silvouplè konprann mwen sè. M renmen sa. Pa gen pwoblèm. Donk n ap fè Bondye konfyans. Donk m apresye sa. Donk men nou oblije dè mentenan, nou oblije kòmanse pa m p ap rele w tèlman souvan ankò. E m p ap ekri w tèlman souvan ankò. Donk menm lè w ta fè l, donk m ap eseye redwi, redwi konplètman. Ou p ap gen kè sa. Ay, frè Johnny. Sandra, kòman w ye? M anfòm wi, e ou menm? Bon, mwen trè byen wi, e aktivite w kòman sa ye? Tout bagay anfòm, e aktivite pa w? Bon, m p ap di sa twò byen, men mwen byen an se sans. E sa fè lontan m pa janm wè w. A ou konnen, m la wi, nou koze. Ok, ok. Bon, Sandra, rezon ki fè ke m rele w la. M rele w pou yon bagay ki vrèman espesyal. E apwopo de Stéphane. Lè ke m te fèt rankontre ansanm avèk Stéphanie, mwen t ap pale ansanm avèk Stéphanie. Mwen t ap mete presyon sou li, de presyon ke pou l te kapab renmen ansanm avèk mwen. Nan moman an, m te estime ke se sèl fason pou l te kapab reponn mwen le pli vit ke posib. Apre, lè ke m vin ap imajine m, konsyans mwen vin vrèman repwoche m de sa ke m t ap fè yo. Petèt yon jèn tankou m, m ap afiche mòd de konpòteman sa. E aprè, tout avanyè la m te vin rankontre ansanm avèk li. Kote m t ap pale ansanm avèk li, m t ap di Stéphanie kijan ke mwen chanje. Petèt de bagay ke m te konn fè avèk li ki pa t bon ditou, m chwazi renonse avèk tout sa. Sa vle di, de konpòteman, de jan ke m t ap afiche mòd de konpòteman sa, mwen di ke m chanje e mwen ta renmen viv ansanm avèk li pou nou fè yon vrè chemen. E tout sa ke mwen te di li pa t janm ka konprann mwen. Jis li pa konprann ki santiman ke k ap degaje nan mwen. Chak tan ke m eseye pale ansanm avèk li, li pa janm ka konprann mwen. Mwen vle viv ansanm avèk li, mwen renmen l, m santi ke kè m ale ansanm avèk li. Menm si dèfwa l ap repouse m a chak fwa ke m ap pale ansanm avèk li. Men m santi e avèk li ke m ka fè vi m. Ou konnen yon bagay, dèfwa ou konn renmen yon moun. Ou konn renmen yon moun, men ou pa wè kisa ki fè w renmen l. Se jis se santiman w ki atache ansanm avèk moun sa, se santiman w ki ale ansanm avèk moun sa. Rezon ki fè m rele w la, se petèt jan ke m ap pale ansanm avèk ou la, apwopo de Stéphanie, de jan ke mwen renmen l. Mwen ta vle pou ta al pale ansanm avèk Stéphanie pou mwen, Sandra. Pou te kapab di l kijan ke m renmen l, kijan ke m ap eksprime lanmou sa devan w. M konnen ou toujou pale ansanm avèk Stéphanie, nou toujou ap dyaloge. E mwen mete sèl espwa m nan ou pou ke ou te kapab al pale ansanm avèk Stéphanie pou mwen, Sandra. Pou m te kapab ganye l. Ban m di w yon bagay byen Stenson. Ou wè, m pa vle nan ipokrizi avè w. Ou wè si se ta pou mwen, nouvèl sa p ap rive jwenn Stéphanie. Ou tande byen? Wi. Ou panse si Stéphanie t ap renmen avè w, li pa t ap renmen avè w deja? Kote m ka fè pòtè nouvèl kounye a w ap vin di m Stéphanie di, Stéphanie dat pou m al. Oh oh! Ou pa byen nan tèt, epi ban m di w yon bagay, ou wè moun ki renmen w lan, li prè pou l aksepte w ak tout defo, tout kalite w. Si Stéphanie te vle w, li t ap avè w deja. E gen moun ki renmen w, ki vle viv avè w. Gen moun anba pye w la k renmen w, anba bouch ou an ki renmen w, ki vle viv avè w. Penenpòt jan w ye a l vle viv avè w, poukisa w pa chèche avè l pito? Chèche moun ki renmen w lan. Oh! Sandra, mwen konprann e m konprann sa ke w di m nan. Men, m fèt sot di yon bagay la. Gon bagay ki rele w santiman. Dèfwa lè santiman w manifeste pou yon moun, menm ou menm ou kapab, ou pa kapab kontwole sa. Jis, mwen panse ke se sèl ou menm ki te kapab ede m avèk nan sitiyasyon ke m ap viv la. Men se sèl ou menm ke mwen te mete espwa m pou te kapab al pale ansanm avèk li. Si w di m sa la, ou pèdi, m pèdi tout espwa m. Sa w vle m fè la kounya la? Epi w mèt retire espwa w. E si se ta pou sa, ou p ap soulaje oke. E m di w deja gen moun anba pye w la ki renmen w ki vle viv avè w. Chèche moun ki renmen w lan. Ou chita la non Stéphanie, Stéphanie, Stéphanie. Oh oh. Sandra! Si lanmou te fè w mal, pa gen rezon pou w ap kriye. Si lanmou te jete w, pa gen rezon pou pa leve. Ou gen pou leve, sekwe kò w gade anlè gen yon solèy ki pral briye. Li lè pou sispann mache nan lonbraj moun ki pa pou ou. Ou gen pou reviv yon moman ou pa ta panse. Ou gen pou reviv. Ki van k voye w la menm? Ki van k voye w la? Van pa w la k rale m cheri. Kòman sa? Ou panse m janm rete pou m pa panse avè w? Paske mwen te soti avèk konpayi an n al fè yon travay. Tèlman ke li twòp, nou pa gentan fin fè tout, nou rantre. E premye kote m vini, se la. Ok. E sa byen regrèt mwen dèske m te tande w nan pwoblèm. Kòm mwen la kounya, m ap pote soutyen m ba ou jis pou mwen ka ede w kontinye aranje w, fè rechèch paske pitit lan pa ka disparèt konsa. Dakò. Apa de sa, ou anfòm? Wi, gras a Dye. An dòt tèm, mwen gen yon lòt pawòl mwen vle pale avèk ou wi. Kòman pastè a ye? Ki pastè sa? Ki pastè? Pastè w ap mache moute desann dèyè l, fè chyen nan pye l lan. Apa w mande m ki pastè? Ban m di w yon bagay. An, pou 2 jou w fè deyò, kounye a w gentan dyaspora, pou moun gentan ap mache ba w tripotay? Menm lè ke m dyaspora, mwen toujou rete menm moun nan. Valè mizè m pase avè w, kounye a pou gon pastè k ap ba w 2 levanjil, gen sèvis li lakay ou, pa gen sèvis li lakay ou, epi ou pa konn ki pastè? Kisa w bezwen konn sa l vin fè? Ah bon? Sa vle di pou yon pastè lakay mwen, sa vle di li pa ka vin ban m levanjil la? Lakay ou? Li pa ka vin pale m de Bib? Li ka pale w de Bib, l ap envite w nan legliz, se pa lakay ou. M pa konprann. Pou valè mizè m pase avè w, kounya. Pastè a gen dwa vin lakay ou, vin fè sa l vle sou do levanjil. Bon, pa gen pwoblèm. M ap aprann al legliz. Sa w pral fè legliz la? Sa m pral chache legliz? Lè ou pa konnen legliz fèt pou tout moun? Ou bezwen konn sa m pral fè legliz la? M pral avili ni ou ni pastè a legliz la. Fè afè w byen tande. Ou menm ki pou fè m fè l byen. Ou gen pou aranje w pou pran yon desizyon k ap bon ni pou ou ni pou mwen. Si w pa vle m al avili pastè a nan mitan legliz la. Tankou? Tankou? Pou dezyèm levanjil l ap ba w la. M konn sa premye a ye men dezyèm nan m pa konnen l se ou k pou eksplike m. Bon poukisa tout bagay sa yo? Poukisa tout bagay sa yo? Paske w koute m chè e m pase twòp mizè avè w kounye a pou gen yon pastè k ap ba w dezyèm levanjil ke mwen m ta dwe ba w la. Se sa k fè sa. Kite sa ok. Kisa pou m kite a? Silvouplè kite sa. Kisa pou m kite a? Kite tout bagay sa yo w ap pale la. Kisa pou m kite a? Se ou k gen pou w fèmen l wi. Dayè jodi vandredi, ou pa ret tande bon, gen demen samdi. Dimanch mwen pral legliz. Si w pa vle, sonje byen wi, m al avili ni ou ni pastè a nan mitan legliz lan, pran yon desizyon k ap bon pou ni ou, ni mwen epi m ap fèmen dosye a. Alò se si w vle. Ok m ap jere sa. Ok w ap jere sa? Sonje m di w sa w pa ret tande fon non. Si lanmou te fè w mal, pa gen rezon pou w ap kriye. Si lanmou te jete w, pa gen rezon pou pa leve. Ou gen pou leve, sekwe kò w gade anlè gen yon solèy ki pral briye. Li lè pou w sispann mache nan lonbraj moun ki pa pou ou. Ou gen pou reviv yon moman ou pa ta panse ou gen pou refè. Yon bèl rèv inoubliyab ou gen pou di ke se Bondye ki fè. Ou gen pou di ke se Bondye ki fè. Tout sa ki rive te gen pou rive aprann tonbe pou ka leve. Men ou konnen, antanke sèvant de Dye, gen bagay ke m pa ka kache. E fòk mwen avwe w sa Johnny, Bondye flache m ke ou gen pou mari. Ou gen pou mari. Padone m. Sa k fèt la, m pa konnen l. Padone w? M pa padone w non. M ap kite w menm. Se pa sa. Yon moman ou pa ta panse ou gen pou refè. Yon bèl rèv inoubliyab ou gen pou di ke se Bondye ki fè. Bonswa sè Samantha. Frè Johnny ebyen lakay ou m ta prale wi. Wi pou jan m tande bagay yo, bagay yo egzajere epi m ta pral fè yon ti pale ansanm avè w. Humm. Si m te ou sè Samantha m tap tou apwoche de Johnny wi. Kisa w di la? Repete sa w di a, poukisa? Men anyen sè Samantha poukisa w gentan fè figi w konsa? Se jis yon blag. Kòm ou son pwofetès, pwofesi w yo kòmanse ap akonpli, ou te di ou gen ou te fè yon rèv ou te wè Johnny t mari w, gad kòman fiyanse l disparèt. E jan m wè a la, se p on sèl grenn k ap disparèt. E jan m wè a la, se p on sèl grenn k ap disparèt.